ye? Se manman Matis ki tounen jodi a pou yon lòt ti videyo. Jan nou tande nouvèl la jodi dimanch lan ki se 21 jiyè a, se Biden, Prezidan Biden ki deside fè yon kanpe nan kous elektoral la. Demokrat, Repibliken, yo t ap mande sa kèk jou, men li te kanpe dèyè desizyon l, li di l ap kontinye kous elektoral la. Donk se avèk anpil sezisman, anpil sipriz, nan jounen an li lage nòt la pou di ke li fè yon kanpe nan kous elektoral la e li pral andose vis prezidant li ki se Kamala Harris. Biden se pa yon moun ki fenk vini nan afè politik. Li gen 50 lane depi l ap fè politik. Li te vis prezidan Obama. Men depi kèk tan, depi l ap fè kanpay la, gen anpil moun ki ensiste ke se repibliken, ke se demokrat ki te mande li pou l fè yon kanpe sou kanpay la, paske yo estime fizik li pa t pèmèt li sa, anfas de Trump ki li menm gen plis foug, yo estime ki gen plis fòs, ki ka plis fè kanpay ke li menm. Biden pa premye prezidan ki deside nan mitan kanpay elektoral li di l ap fon kraze kite sa. Sof ke li se prezidan demokrat ki fè sa pi pre peryòd elektoral la, sa vle di anviwon 4 mwa avan eleksyon. Yon lòt prezidan demokrat ki te fè sa, non li se Lyndon Johnson, ki te fè sa an 1968 akoz lagè Vyetnam nan, yo te estime gè la te pran twòp tan, twòp moun te viktim, yo te mande li pou li fon kanpe sou kanpay li pandan li te prezidan pou l al eseye gon dezyèm manda. E akoz gè sa ki t ap fè anpil ravaj, pati demokrat la te gen anpil mezantant, te gen anpil pwoblèm nan pati a, li te oblije kanpe sa, men li menm li te kanpe kanpay elektoral li 8 mwa avan eleksyon yo. Byenke Biden andose oubyen chwazi Kamala Harris ki pou kontinye fè kanpay la nan plas li, anpil gwo chabrak, si m ka rele yo konsa, demokrat, poko andose Kamala. Si Kamala ta rete nan lis la jiskaske li rive pou li reprezante demokrat yo nan eleksyon an, li pral premye fanm, premye nwa, premye fanm dorijin azyatik ki rive nan pozisyon prezidant. Pandan jounen an, nou konnen Biden fin fè anons lan, anvan jounen an te fini, sa vle di zòn 7 è a la, yo gentan resevwa 27,5 milyon dola nan men donatè ki pral pèmèt yo kontinye avèk kanpay la. Pa konnen, anplis de presyon li t ap pran nan men politisyen yo, plis de kowona li genyen an, ka pèmèt desizyon sa a ranfòse. E li pa fè anons sa a pandan li nan Mezon Blanch, li fè l pandan l lakay li, e kote li izole tèt li. Kesyon n ap poze tèt nou kounye a la, si demokrat yo pa ta bon epi se Trump ki bon, ki avni plizyè pwogram migrasyon demokrat yo te kontinye travay sou yo? Pa egzanp, pwogram Biden nan, nou konnen anpil repibliken yo pa t dakò avè li. Kòman pwogram sa a pral fini? Kòman TPS la ap fini, si l ap kontinye? Paske Trump pa kanpe dèyè sa ditou. Li kont politik migrasyon demokrat yo, li pa dakò avèk sa ditou. Epi n ap poze tèt nou dènye kesyon an ki se kòman yo pral jere fwontyè la. Gen pou nou gen repons apre eleksyon sa. Donk se ti nouvèl sa m te pote pou nou aswè a. Se te manman Matis ki te vini avèk ti videyo sa pou nou. Pa bliye like, kòmante, abone a chanèl la. Epi pataje avèk zanmi nou. Nou diw mèsi nou menm ki tap gade, ki pataje, sa ki abone deja. E nou di n a la pwochèn nan yon lòt ti videyo. Nap pote plis bagay pou nou sou zafè migrasyon. Se te manman Matis, babay, a la pwochèn. La peyi.